delege depatmantal de la Grandans, mesye le komisè gouvèneman près tribinal de premyè enstans de Jeremi, medam, mesye les membres de la nouvelle commission, medam, mesye les membres de la presse parlée, écrite et télévisée, médias en ligne, mesdames, messieurs les organisations de base, mesdames, messieurs les autorités civiles et policières, c'est avec beaucoup d'émotion et profond sens du devoir accompli que nous retrouvons aujourd'hui pour cette cérémonie de passation de pouvoir. Cet instant n'est pas simplement un passage administratif, il est aussi un acte hautement symbolique de continuité institutionnelle, de respect des règles républicaines et de fidélité de notre commune. Lorsque nous avons été appelés à la tête de l'administration communale, à un moment où un vent d'anarchie avait menacé de sombrer le pays dans le chaos, la tâche était immense et le contexte particulièrement difficile. Nous avons accepté ces défis avec courage, convaincus que servir sa communauté est l'un des devoirs les plus nobles qui soient. Nous savions que le chemin serait semé d'embûches, mais nous étions résolus à agir dans l'intérêt supérieur de la population, avec dignité, fermeté et transparence. Au terme de notre mission, nous pouvons dire que nous allons livrer bataille, sans faillir jamais à notre devoir. Plusieurs actions menées méritent d'être rappelées. L'assainissement des rues, qui a été pour nous un véritable cheval de bataille. Nous avons voulu rendre à notre commune une image plus digne, plus propre, plus accueillante. Aux employés de la mairie qui n'ont jamais ménagé leurs efforts pour rendre l'institution opérationnelle. Leur dévouement force le respect et mérite l'admiration de tous. Chapeau. Aux acteurs de la société civile qui, dans les moments d'incertitude, ont choisi de nous faire confiance, d'applaudir nos décisions, même lorsque celles-ci étaient impopulaires mais nécessaires. Ce serait une faille patente si je n'ai pas remercié le sénateur Sorel Hyacinthe qui, dans un contexte combien difficile, a contribué à la nomination de l'ancienne commission communale. Son soutien a permis de garantir la continuité institutionnelle et d'éviter le vide administratif. Enfin, et surtout, au grand architecte de l'univers qui a été notre guide, notre force et notre soutien durant toute cette mission exigeante. Sans lui, rien n'aurait été possible. Chers concitoyens, nous passons le maillet, nous le faisons avec sérénité, avec fierté et avec la conviction que chaque étape de notre mission a été une pierre ajoutée à l'édifice de cette commune chargée d'histoire, riche de ses traditions et forte de son peuple. À nos successeurs, mes frères bien-aimés, nous adressons nos vœux les plus sincères de réussite. Gouverner n'est jamais une tâche facile, mais nous savons qu'avec l'appui de la population, avec la sagesse, le courage et la persévérance, vous parviendrez à écrire une nouvelle page d'histoire. Nous vous encourageons à poursuivre les chantiers ouverts et à être à l'écoute de la population et à toujours placer l'intérêt collectif au-dessus de ses considérations personnelles. Nous quittons aujourd'hui nos fonctions le cœur rempli de gratitude. Gratitude envers cette commune qui nous a permis de servir. Gratitude envers toutes et celles et ceux qui nous ont accompagnés. Gratitude envers Dieu qui nous a donné la force d'achever cette mission. Servir cette ville a été pour nous un honneur, une responsabilité, mais aussi une source de joie et de fierté. Nous espérons avoir été à la hauteur de vos attentes et avoir contribué à notre manière à préparer l'avenir meilleur. Merci beaucoup. Merci, moun Jérémie. Merci beaucoup. Majistra sòtan, komisè de gouvèneman, direktè meri a, majistra rantran, Direktè biwo etatik yo ki prezan la maten an, laprès pale ekri, nou di yo mèsi. Maten an se yon plezi pou nou, nan non gouvènman an, nan non konsèy prezidansyèl la, pou ke nou vin la maten an pou nou enstale katèl majistra sa. Katèl majistra sa, pou nou, nou espere ke katèl majistra sa vin la pou l moutre la diferans. Diferans ke komin Jeremi an se pa bò plas la li ye majistra. Konsèy sa yo m ap kòmanse sijere yo. Konsèy. Komin Jeremi se pa bò plas la. Komin Jeremi bezwen pwòpte. E komin Jeremi se pa sèlman fò antre anndan komin yo pou al pale avèk kazèk yo, peyizan, pou n pote doleyans, pou n tande doleyans yo, pou omwen bagay yo amelyore pa rapò avèk sa k t ap fèt avan yo. Konsèy prezidansyèl la e gouvènman an, minis enteryè a fè nou konfyans. E konfyans sa a fè jodi a, mwen la pou m vin enstale nou, pou m di nou, piga nou fè konsèy prezidansyèl la wont avèk minis lan ni premye minis lan. Chak lè ke nou gon bagay n ap fè ki mal, donk sonje byen l ap rive sou konsèy la. Lè yon majistra la, yon premye manm majistra, li pa yon premye manm pou l fè sa l vle anndan meri a. Koupe, rache, pran kòb leta jan w vle. Yon premye manm se pou mete w avèk lòt manm yo pou nou fè travay kominote a. Nou gen egzanp vivan. Lameri Jeremi ki reprezante Grandans paske se li menm ki premye sikonskripsyon Jeremi, se chèf lye a. Men jodi an m ap klè pou m di nou menm majistra ki la yo, popilasyon an konte sou nou. E m ap ban nou konsèy. Pa gen travay nan peyi a. Piga n al revoke paske tout moun ki nan meri a se menm moun yo ye ansanm avèk. Piga n al fè chas o sòsyè. Pandan ke n ap pwòpte sa nou merite pwòpte, paske vil la sal. Menm jan vizaj nou bon bèl la, m espere ke n pa fè vizaj la vil Jeremi pwòp konsa. Paske yo kritike n anpil. Jeremi te yon bèl kote. Men se pa e sa fè mwen di nou. Se pa bò plas la ki komin Jeremi an. Se pa devan legliz ak komin Jeremi an. Se tout komin Jeremi an pou n pwòpte. Depi Jebo, Obak, jiska Lasous, jiska Lanlendi, nou pa ka sèlman konsantre nou de sèlman bò plas la. Paske bò nan mache a, paske se la k gen kòb, se la k ap fè kòb antre, pandan ke nou bliye lòt zòn ki nan vil la. Mwen m ba nou konsèy sa a, majistra. Korije sa yo pou nou, paske vil Jeremi bezwen. Vil Jeremi bezwen pou korije. Dezyèm bagay m ap di nou, m ap di nou, prezans mwen la pou m di nou, prezans mwen la ankò, majistra, se pou montre atachman ke nou genyen a vil Jeremi, atachman nou genyen avèk depatman nou. Moun yo konfye sou nou. E m konnen Joël Jean Baptiste sot di sa, Ayile se youn nan moun pou nou fè konfyans menm lè l pa la. Men n ap klè pou n di Ayile, ekip la, ou ka chanje jwè, men sa pa di ke ekip la kraze. Ou ka chanje jwè Ayile, men sa pa di ekip la kraze. Dakò Ayile? N ap avanse, mwen menm pou fini m di nou, mesye dam, mèsi, m pa gen anpil bagay m ap di nou. Vil la ap tann sa n ap fè a nou menm 3 moun ki gen esperyans la deja. Nou toule 3 gen esperyans deja kòm majistra deja. E nou wè egzanp yo deja. Nou te konsyan de erè nou te fè nan pase, menm jan nou te fè sa ki bon nan pase. Jodi a ankò, nou 3 moun ki la a, se 3 moun ki te pase la deja kòm majistra. E jodi a, nou toule 3 la ansanm pou nou vin bay Jeremi sèvis. Moun Jeremi ap tann nou e moun Jeremi konfye sou nou. Pa neglije rele m chak lè nou an difikilte, paske mwen menm kòm delege depatmantal, se wòl mwen pou m akonpanye nou, paske misyon mwen se fè sa konstitisyon bay, se sa Leta ban m fè pou fè. Dal, Monsieur le maire sortant, Monsieur le doyen du TPI de Jérémie, Messieurs les dames constituant la nouvelle commission communale de Jérémie, Monsieur le directeur départemental de la police de la Grand'Anse, autorités civiles, judiciaires, policières, ici présents, kazèk, asèk, tout popilasyon ki reyini la, ki vin apiye maten an konsèy kominal sa k ap enstale a, laprès pale, ekrit e televize an liy, nou salye nou tout alawonnbadè. Se avèk yon santiman de jwa se maten pou n akeyi nouvèl komisyon sa a ki gen nan tèt li mesye Onel Jacinthe. Se sa? Dakò. Alò, nou pran lapawòl jodi a. Se pa pou pran lapawòl, se pa pou anvi pale. Nou remake depi byen dè tan, peyi a an jeneral nan ensekirite. Lamèri dwe jwe yon wòl enpòtan nan asire sekirite vil oubyen komin kote mè la ap dirije a. Poukisa pa janm genyen yon polis kominal nan vil Jeremi ki pou ede lapolis, ki pou ede komisè gouvènman an? Polis kominal la ekstrèmeman enpòtan, sitou nan moman kote peyi a konnen yon ensekirite san parèy. M panse ke majistra ou pran nòt. Komisyon kominal yo, sa k toujou enterese yo, se tè Leta. Majistra, ou pa vin majistra jodi a pou bay moun tè Leta, pou distribiye tè Leta. Ou vin majistra pou fè devlòpman vil Jeremi an. Ou vin majistra pou vil Jeremi an pwòp. Ou vin majistra pou afè sekirite, ensekirite fonsyè la fini nan depatman an. Ou pral gen pou jwenn avèk mwen, paske se chwal batay mwen, konbat lensekirite fonsyè, afè moun ap vòlè tè moun nan, majistra non. Majistra, tout tè pa tè Leta. Tout tè pa tè Leta. Pou konnen yon tè se tè Leta, majistra, ou prale nan DGI de konsè avèk direktris la, ou pral chèche kadas la. Kadas yo ap ba w tout tè ki tè Leta e se lè sa a ou ka entèveni. Men se pa pou distribiye bay patikilye non. Tè Leta yo se pou fè travay ditilite piblik. Si gon lopital ki bezwen fèt, w ap bay tè. Gon lekòl ki bezwen fèt, w ap bay tè. Tè Leta. Men afè dyaspora a kite tè l, epi pou ap bay lòd a apantè al apante tè moun, nou menm kòm komisè nou p ap tolere sa. E lè sa w pral wè m anfas ou wi majistra. E se pa mwen ki pral anfas ou, se lalwa ki pral anfas ou. Alò, majistra, nou p ap twò long, li fè cho. Nou gen anpil bagay pou n ta di. Ou pral mete sou pye pou mwen kòm konsèy yon komisyon avèk sosyete sivil, sitwayen onèt, reflechi de la vil pou dirije. Konnen ou majistra yo nome w se vre, men se pa ou k majistra, se popilasyon an, lè notab ki majistra. Mèsi majistra, bon travay, Excelsior! Toutes mes félicitations. Mais sachez que la commune de Jérémie est une décharge à ciel ouvert. Tout vil la nèt anvayi avèk fatra. E Jérémie se yon vil ki trè akeyan. E moun Jérémie se moun ki pwòp egalman. Donk, madam, mesye, seremoni jodi a pa dwe yon senp pasasyon de pouvwa. Li dwe fèt sous le signe du changement. Mwen konnen egalman pwofesè a ki la, yo batay anpil pou genyen yon lòt paj ki tounen nan vil la. Men defi yo enòm. E poutèt sa mwen mande nou asime plènman responsabilite nou. Pou kominote a, pou sosyete a kapab wè chanjman sa a, sa a valu la pèn. E pou otorite ki enstale nou yo tou, yo kapab santi yo fyè tou. Mèsi bokou pou chanjman sa a ke nou fè la. Sa m ta renmen di nou tou, se ke gen plizyè zekòl nan vil la ki nan yon sitiyasyon trè enkonfòtab. M pran pa egzanp le lycée de Paul Roch de nan Lundi. Madam la mérès, ou konn sa deja. Gen lekòl tou ki oblije ale nan lise Nò Alexis. Gen ki oblije ale tou nan ISA pou yo kapab fonksyone. E koabitasyon an, aprè plizyè ane, li devni de pli an pli difisil. Se poutèt sa, devan laprès la, devan kominote a, mwen di nou, nou dwe fè tou sa nou konnen pou pèmèt timoun yo ale lekòl atravè de nouvèl konstriksyon, atravè egalman teren, de nouvo sit ke nou dwe mete a la dispozisyon de la direksyon depatmantal pou pèmèt FNE, pou pèmèt Ministè Edikasyon Nasyonal de la Fòmasyon Pwofesyonèl konstwi rapidman lekòl pou pèmèt timoun yo kapab ale lekòl. Fizikman, kondisyon pa reyini pou m ta pran lapawòl jodi a. Men antanke sitwayen de la vil e antanke direktè depatmantal, mwen fè deplasman an non sèlman pou vin onore jès ki fèt la, e dezyèmman pou mwen di nou ke vil la ap tann anpil de nou, direksyon depatmantal la ap tann anpil de nou, kominote a ap tann anpil de nou, e Leta a e moun la ki vin onore nou tou, y ap tann anpil de nou. Mwen swete nou bon siksè nan travay ke nou gen pou nou reyalize a. Mete gason sou nou, mete fanm sou nou, paske defi yo enòm e sosyete a ap tann anpil de nou. Mèsi anpil.